m bagay patnè m nan. M poze la pou kò m tou tann li la. Fò m poze moun nan, ta mwen m pa wè misye. Ou kwè sa, misye al nan fanm. Men ki jèn jan bagay sa m pa konnen. Oh! Ap gen la, patnè. M te fè sou nou la, papa, sa k sou nou? M poze, patnè. Sa k pase, papa? Ou sot nan fanm, depi ou vin la sou fanm ou vin pale la. M pa byen wè. Ah, m pap ba w manti, frè. Kòmsi m vrèman ap panse de fanm yo. Tankou ou sonje ti dam m te wè avan yo te voye m sou li a, men. Ya, pale m de fanm sa la. Ah, fanm sa m fin gen nèt, monchè. Se plezi m ap pran fanm sa, wi, men. E vre. Talè, se plezi m byen jwe a fanm nan, papa. W ap byen pase, nèg. Ah, monchè. Ou pa t ban m manti. M pa t ba w manti, mwen. Ou konnen m pa ka ba w manti. Ou konnen m se blòdè m ye. Tèt chaje, papa. Ah, monchè, m tèlman pale a fanm sa tou, frè. Fanm nan gentan madanm ou. Ah, monchè, fanm nan madanm mwen. Fò w fè m konesans a fanm sa, monchè. M ap fè w fè konesans. Bon, patnè m, jan w wè m di w la baz, m gentan gen fanm nan baz, m tèlman pale a fanm sa. M vide pawòl tou, ou konnen m gen pawòl, ou konnen. Monchè, m konnen blòdè. Blòdè m ye, monchè, m pa ka lach nan koz a fanm, monchè. M pa fè erè, monchè. A, m poko janm fè zanmi ki frenyan, ki pa ka koz a fanm. Alèz, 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 patnè. M kwè nan ou, frè. Ya, man. Che, men fanm nan wi nèg. Apa w vire nèt, men fanm ou t ap, men fanm ou an wi men. Men, fanm ou t ap pale de li a men ni baz, men ni, men ni. Ah, m wè fanm nan, freo, m wè li. Ah, ou konnen m renmen fanm nan depi m wè l. Se pa fòt mwen non, men ou konnen m pa t atann si m ta pran fanm nan la. E fanm nan monchè arive sou fanm nan papa ou ou t ap pale m de fanm nan pou w ap fè yon fè fren an la papa. M pa fè m wont la non frè. Bon, m ap prale freo, m ap prale. Men fanm nan papa, papa m fè wont sa la. Ou menm ankò? No, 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 no. Bon kòman w fè sanwont konsa? Tou dènyèman la m manke rache figi w a yon kalòt kounya w vin frape m ankò. E jèn gason ye. Sa pa ta bezwen rive jiske la, ou konnen m te di w m renmen w. Ou te di m ou renmen m, kisa m te di, kisa m te fè w? Ah, ou pa t dakò pou te madanm mwen an, cheri. Fò m di w bagay sa, poukisa w di? No, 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 no. Poukisa w di? Konnen w te madanm mwen? Bon, e se bon si w madanm mwen pou m pa di w madanm mwen, cheri. Gad figi mawozo a. M pa di w m pa renmen w. Mwen m renmen w cheri. Ou pa renmen mwen. Poukisa w pa renmen m? Èske w pa renmen m? Dabò m te gentan di w m nan sans ou. Poukisa w pa renmen m? Ou nan sans mwen. Ou pa nan sans mwen renmen m tande. Ah silvouplè cheri. Ou bezwen lòt ankò? Li di. Tonnè, ti gason vin gate sanm. Silvouplè, silvouplè. Ou pou konyen? Silvouplè, bon m renmen w bebe, m renmen w. Gade, gade, ban m fon ti vire, ban m fon ti vire. Vire pou kisa? Sa w di mwen ye? Bon m renmen w bebe. Ah. Ou renmen m? Mawozo. Pou mwen, mon fanm, chak fwa m rankontre avè l, se yon pwoblèm. Chak fwa m rankontre avè l, se yon pwoblèm. E fò m di blòdè m nan m genyen. Pa vin pale papa, e pa. Yo, ak nou papa, m wè fanm nan t ap byen pase avè w la, m wè l t ap di je t'aime. Ah wi, m t ap byen pase la, ou t ap swiv sa k ap pase yo la freo. M wè fanm nan di je t'aime, fanm nan genlè renmen w anpil. Fanm nan renmen m men bon, ou gentan wè sa, ou wè ou pa wè jan fanm nan t ap byen pase la, t ap vire devan m nan, ou pa wè jan m t ap manyen fanm nan. Ale kò la, lè fanm nan maltrete w, mwen m pa t ap gade. Ki fanm k ap maltrete m nan? Fanm nan maltrete misye, ap fè djòlè. Monchè, ou pa t wè. Ap fè djòlè, gen fanm. E konsa ou gen fanm nan? E fanm sa t ap maltrete w la? Ou fin ap byen pale kounye a ou vin sou ti pa ou pa Bon, m t ap gade w, m t ap gade w. E se ou t ap gade. Ou fè m wont monchè, ou fè m wont. Kòman m fè w wont lan? Monchè, premye zanmi m gen t mawozo konsa, ou fè m wont. M pa mawozo monchè, se paske fanm nan. Fanm ap maltrete w konsa devan m nan la. E paske fanm nan wè w la monchè, ou konnen fanm, depi l wè w l ap fè isil pou l pwouve w ke l pa renmen. Sa k pou di w e pa ou menm li renmen. Li renmen m. Wi, sa k pou di w e pa ou menm li wè la k fè l t ap fè enbesil la. Ou pa konnen kijan fanm ye baz. Li pou wè w pi byen kanpe pase l. Li wè w, e sa k fè l ka di sa wi. Pa mal pale, li pa renmen m. Li pa renmen w. Li pa renmen m frè. Enben, lè m nan telefòn a fanm nan se bèl pawòl, l ap rele m papi, l ap di m tout bagay. Kan li wè w la, li ki t ap choute m, l ap mande m. L ap pouse m. E ou pa wè se paske w la. Ou konnen e bòs mwen ye. E bòs ou ye. Depi m avè w, m ap fè w gen fanm nan. Apiye w sou mwen, yon sèl bagay papa. Pa ban m respè m. E sa pou te di depi talè a, wi, pou te di m ou t ap koze a fanm nan. E sèl mwen k ka fè w gen fanm nan. Ann ale papa. Ou jere m patnè m. A m ou ki t ap kanpe pou tchuip sou mwen. Sa n ap fè? Nou prale? N ale. N ap fè sa. E la m t ap fè. M ale. Pa gen istwa.